aksepte Bondye kòm sovè nou, nou t al legliz, nou te fè yon bagay serye, li t ap ankò pi bon toujou. E Landy kiyès ki te di w m bezwen moun pou pale avè m, w al chache dam nan vin pale avè m? Cheri, se pou bagay maryaj la m te plis di w sa wi. Landy. Landy, ou konnen m pa renmen moun sou moun. Ou konnen sa trè byen. M ap pale yon bagay avè w, m pako menm fin sèt la, ou gentan ap mache fè moun pou mwen. Li pa fè moun pou ou. Madam, kite m di w, m ap pale avè l, m p ap pale avè w, oke? Oke, oke. Bon, sa w fè a pa fè l ankò, tande. Ban m di w, Ti Anòl, Bondye renmen w, frè m. A chak fwa yon moun kwaze m l ap di m Bondye renmen m, se ri m ri non. Bondye renmen m epi se mwen l chwazi pou leve san manman e mwen l renmen. E m pa gen pwoblèm si m konnen manman m te mouri, manman m la avè m. Alò Bondye sa menm, pa renmen m li t ap fè manman sa menm. Ti Anòl, Bondye gon plan pou ou. Wi, li gon plan pou mwen pou m te leve san manman. Ti Anòl, m ka konprann fason w ap pale a. M konprann ou. E si m di w m pa konprann, se manti. M konn kisa w ap andire. Paske w leve vrèman, ou pa gen yon lanmou, yon fi bò kote w, ki pou ba w yon afeksyon. M ka konprann ou. Men pa bliye pa gen anyen Bondye pa fè. Bondye sa li bon tout bon. E si w, enben w pa kwè nan Bondye, Ti Anòl? Èske w pa kwè nan Bondye? Avan wi. Men toutan m ap grandi, m wè se non. Oh, Ti Anòl. Wi. Imajine w, Silfiz te kanpe anfas ou, rale zam sou Silfiz. Kisa k koz ou pa tire? Bon leson, ti Sophie. Mezanmi, Ti Anòl, pa di bagay konsa. Vwala, e moun tire sou li yo ki pran yo. Sa k fè yo pran? Paske pa gen Bondye nan lavi yo. Paske Bondye pa renmen yo. Egzakteman, Sentespri Bondye pa nan yo. Sa vle di Bondye gen, li fè chwa moun li vle. Egzakteman, nou tout se pitit Bondye. Men sèlman depi nou swiv li, nou pa gen anyen ki ka rive nou. Paske Sentespri l nan nou. Wi, tout kote nou pase l bò kote nou. Ou konprann sa m di w la? Men Bondye sa a, li tann l ap tann pou m fè yon mirak sou yon moun, epi kounye a la a, epi non m pral enskri nan yon kaye pou m ale nan lanfè. Alò Bondye ap tann e lè m fè aksyon lè sa pou l leve, pou l boure men pran m, se sa? Non Ti Anòl, si Bondye t ap kite w fè l, ou t ap gentan fè l deja. Ou pa panse ak sa? Si Bondye t ap kite w fè l, tout sa w wè w bezwen fè w pa fè l, se apèl l ap fè avè w pou w ka apwoche bò kote l. Ou konn ki dènye bagay m fè, panse m fè? Mwen m wè mal ap toujou egziste. Toutotan Bondye a Satan pa fè lapè. E m kwè si moun sa yo ini, yo byen, m kwè ke p ap gen mal k ap egziste ankò. Egzakteman. A men vwala. Pito n priye pou n fè de moun sa yo byen, olye n ap priye, priye pa janm itil nou. Ebyen se sa m ap fè la a. Anben vwala. Se sa m ap fè la a. Ebyen se sa k fè m ka vin kote w jodi a avèk demwazèl la. Wi, se paske m bezwen nou ini. Ou pa santi sa, frè m? Se pou ini m ini avè l deja. Se li, se li k pa konprann. Ti Anòl, m konprann. M konprann sa w pase nan vi w deja e m konnen sa w pase nan vi w deja. Ou pa ka viv konsa, frè m. Wè l ap fè sere, wi. Mwen al jwenn se sa l ta niz anndan an, tande. Ooh Bondye, di mesye sa l ta niz kouche, kouche. Se sa l ap fè sere. Ah, ok. M te vin jwenn ou. Wouy. Tout jounen yon pitit toujou gon seren lapli bay moun pwoblèm fè moun pa ka chita deyò. Tè a beni. Nou reziyen nou pitit. Manman. M te poze w kesyon sa wi. Ki kesyon? Si yon moun ta renmen ansanm avèk yon lòt ki konn fè kòmsi kèk bagay ki pa bon, men lontan. E kounya la, li pa t konnen, se pandan l ansanm avèk li a l vin konnen sa, gon pwoblèm nan sa? Ou menm sa rive? Non, e pa mwen menm non, kòmsi m te vle pran egzanp lan sou Ti Anòl, paske yo di li konn kenbe zam, li konn isit, li konn lòtbò. Se petèt sa k fè m poze w kesyon an. Pitit, wè dosye Ti Anòl sa pa dosye pou mwen pale nan li menm. Ou pa gon lòt bagay ou te ka di m? Non, se jis kesyon m te vle poze w. Ah, sa a, m pa konnen. M pa konn sa. Men pa di m se ou sa rive. Non. M t ap di w manman. Oh, 3 arebò genlè rive wi. Ah, kouman nou ye la? Nou la wi, 3 arebò. Bon, se nou la? Wi. Ok. Kòman jounen an te ye la? Ah ben, nou la n ap boule. Tèt chaje. Pati a tout chèz yo, si yon moun vin kote m, m pa ka jwenn yon chèz pou m mete chita. Se reyinyon m te di w m t ap fè. Lè m ap pale, ou di m se mwen ki pale anpil. Kote bagay la ye la? Tenten, mesye, pou m mete yon bagay yon kote, m pa wè li. Mwen pa renmen sa non. An non ti bout. Kot papye plan nan? Ki papye plan sa w ap vin mande m nan? Oh! M met yon bagay yon kote m ap chache l la m pa ka jwenn li. Gad on tenten, kòman w mete l yon kote? E pa w li te ye w ap chache l la? Oh! Se pa m li te ye? Oh oh! M pran. Men konbyen kote m pran la? Oh! Enben lè w t ap fè plan nan, enben e lajan w ki te depanse? M pa bezwen konn sa w ap di m nan arebò. Dayè m sere afè m, ou pa gen dwa pou mande m ni. Men tenten, men ti bout ap kale bounda, hein. Poukisa e konsa w pale ansanm avèk ton arebò? Arebò foure bouch li nan twòp bagay Sansaltades. M pa ka sere afè m kounya pou sot nan kote l soti, m pa konn kote l soti a pou l ap mande m li. Sa pou fè l arebò? Ey, ou konn sa k genyen? Degaje w ban m papye a tande. Ban m papye plan nan tande. Ton arebò, kisa ki plat? Non, non, ti bout twò frekan. On bagay ou fin fè m, ou papye a nan men w, hein. Kounya m sere yon bagay yon kote kounya ou pran papye a, sa w fè avè l? M sere l arebò, m sere l, e pa m li ye m sere l. Oh! Enben papye plan sa ki fè w fè frekan wi. An ou jwenn li e sa k fè w fè frekan konsa? Ou konn sa k fè m ap fè frekan wi. Oh! An konsa? Konsa? Tann mwen. Lè goute gen l al moute kay anba. Gen bagay m pa ka fin konprann. Lè goute gen lè al fout moute kay anba. Dat lè goute ale la, lè goute pa janm tounen. Men, si lè goute jwenn mwayen, lè goute fout fè m pèdi odyans sa, vyèy ti menn mwen, lè goute ap pase nan yon je zegwi avè m. Li toujou, pou wè la, pou wè se maymoulen l al maymoulen kò l anba ap fè grimas tankou yon bègwè, li pa, kite li, kite l ta fè m pèdi bagay la pou l wè. Kay sa la, se tande l t ap tande tonton n gen kay bò isit la. Kite l fè m pèdi odyans la. M sote, Marinèt fache. Kisa w konèt mwen fè pou m ka fè Marinèt pa fache avè mwen ankò? Se yon ti chante m te genyen, m chante l pou Marinèt. Eskize m, eskize m, pase m pete sou ou. Kè m kontan, bra m kontan, de bò mouda m bat bravo. Ou pa ka viv konsa. M pa gen pwoblèm Bondye egziste, men èske Bondye sa li egziste pou yon ekip de moun, li pa egziste pou yon lòt ekip de moun? Li Yon pati ap soufri, yon pati sesi, yon pati sela. Li egziste pou tout moun, se chemen an pou fè. Se chemen an pou fè. Ti Anòl, m konprann ou. Ou se yon moun ki pase deja. Sa vle di ou pran kou deja. Men ou pa ka fè vi w jan w ap viv la la. Ou sipoze gen yon moun vrèman nan vi w ki pou bò kote w. Men, chache chemen legliz. L ap toujou pi bon. Si w ini w avèk demwazèl la, nou marye, nou fè yon bèl vi. L ap bon frè m. Humm. M t ap kontan wi, Ti Anòl, pou m ta wè ou menm k ap preche menm kote avè m, l ap bay levanjil la. Pou sè sa a, antanke yon ti jèn, pou l bò kote m, n ap bay levanjil la. Ou pa santi bouk la bezwen levanjil la? Ou pa santi bouk la bezwen Bondye? Men se mwen menm ki pou ba ou l, epi pou pran l, epi pou w avanse ba yon lòt moun. Ou konprann, frè m? M konprann ou. M konprann tout doulè w. Se pa konprann m pa konprann. Men depi w lage yo bay Bondye, Bondye li menm, l ap fè tout rès yo pou ou. Men poukisa Bondye ap tann se mwen ki pou lage yo ba li? Li pa gentan wè m nan pwoblèm nan, nan nesesite a? Ebyen se sa k fè l voye m vin devan w. Poukisa l voye m vin la? Se sa Bondye. Se poukisa l voye m vin la? Ou pa konnen pou Bondye ede w se yon moun pou l mete sou chemen w? Ou pa konnen sa? Se pa annik Bondye k ap parèt an pèsòn pou l di w konsa, m vin retire w nan sa. Men l voye yon moun sou chemen w ki pou di w men sa pou w fè, epi pou w tande sa moun nan di w. Ou konprann, frè m? Ya, m konprann. M t ap kontan. M t ap kontan. E mwen menm, yon sèl pwomès m toujou fè Bondye. Jou l fè m konn ki moun ki manman m, jou m wè manman m fas a fas, se lè sa a mwen menm m ap ka koube devan l. Men avan tout sa m pral fè moun sa a ki fè m gwo mal sa a, e aprè m ap konnen kisa m ap deside ak kisa m pap deside. Oke? Mwen menm se pa konnen m pa konnen Bondye pa egziste, m konnen l egziste. Men poukisa pou mwen, poukisa se mwen li fè soufri konsa a? Se pa ou menm sèlman l fè soufri. Gen moun toujou, manman yo, papa yo abandone yo. Ou konprann sa m ap di w la? Gen moun tout manman yo abandone yo, papa yo abandone yo. Se kòmsi se yon fim wi, tout tan w jwe pati pa w la pi byen an. Ou konprann sa m di w? Bondye beni w plis, frè m. Oh! Tout tan w fè mal, w ap benyen nan peche, w benyen nan peche. Konsa nan moun manman abandone ki soti, k ap fè krim, k ap tiye moun, k ap fè yon seri de bagay. Men konsa tou, genyen ki fè bon bagay, ki swiv chemen Kris la, frè m. Men ou gran ou pa piti. La m vle konprann ou. Ou konprann sa m di w la, frè m? Mèsi. M t ap kontan, wi. Non, pa gen pwoblèm. Bondye pi fò, Bondye pi gran. Ok, frè m. Antouka, Bondye ap fè w konn manman w kanmenm. Depi li la, Bondye ap fè w konnen l. L ap fè tout bagay. Ebyen, pa gen pwoblèm non, frè m, sè m. M deplase, wi. N ap wè w lòt fwa. Wi, mèsi. Ebyen, pa gen pwoblèm. Dakò, mèsi anpil. Ti Anòl, m ta swete sa m di w yo tande yo, yo antre nan tèt ou. Mèsi paske pou pasyans ou tou. Mèsi tou avèk tout sa m di w, ou pa vle m kòmsi pou m benyen nan peche, ou vle plis mete m nan yon direksyon ki dwat. Bon, mèsi bokou pou sa. Ebyen, ok. Dakò, pa gen pwoblèm non, frè m. Dakò. Dakò. Wi. Enben, e lajan pa w, e lajan ou te depanse lè ou t ap fè plan sa a? Kale, w ap kale bouda m? W ap kale bouda m non, w ap kale bouda m sou tèt afè m non? Bon, kisa pou w fè l? Kòman kisa m fè l la? Kòman kisa m fè l la? Bagay konsa pa gade w! Bon, mwen menm di w sispann Men fò l nan men w, Si se papye fò l nan men m. Ba li l. Fò l nan men m, sa l pral fè avè l, se sa l pral fè. Men si l mande l, ba li l manman, ba li l. Sa l pral fè avè l, se sa l ta ni swa l mande l. Pa bezwen pale. Antouka, bon, bon, te bout, e pa kenbe w kenbe papye a? Bon, mwen menm aswè a, bon, talè la, m vle wè w pa ban m papye plàn nan. Hey! Arebò, w ap resi pase sou fyèl mwen fwa sa. Si pou m ta ba ou l. Resi kisa? W ap pase sou fyèl mwen si pou m ta ba ou l. Wi, se sa m di w. Ou pa m ap bwè bouch ou nan tout bagay nèt. E pa gason, e? Tout frekans sa w ap pran nan la a. A sa m nan men mwen, nèg la m tande pou m ba li li. Lè m ba ou l la, sa w pral fè avè l? Sa m pral fè avè l? Mwen ok. Mwen ok, w ap byen jwenn byen kontre, tande. Byen jwenn byen kontre. Vwala maglwa. Vwala maglwa. M ap fè rad mwen. M pa la non arebò. E pa chèche m t ap chèche. M pa la manman m li pa tande pi rèd. Kisa pou m fè la? Men Sansal m pa di anyen la mwen. M papye m sere yon kote, ou pran papye a. Fò m ka jwenn li. E nan men w li ye. Bon jwenn li. Ebyen manman bay papye a pou diskisyon an fèt. Sa m pral fè avè l? Sa m pral fè avè l? E papye sa k fè w fè frekan an, se sa m di w. Wi fò m ka fè frekan an. Wi fò m ka fè frekan arebò. Men kounye a la mwen menm m pa konn nan kisa m ye la. Plan, plan, plan ap pele pale m pa konn kisa diskisyon joure m pa konn sa k ap pase anndan. Plan kisa tou arebò? Bon. Nou konte nan plan? Sansaldanis, pa gen pwoblèm. Ou konn sa k genyen? M pral kot mis lan tande. Gade ale li gade figi. E men manman ki plan sa? Meni, meni. Yon planin li mennen mal fè, kounya li bezwen papye a pou li al retire l pou l ka plen m pitit. Meni, meni, meni. Se sa l ap mande m depi avan yè papye, papye, papye a meni. Se te yon dimanch aprè midi, m abiye m byen fre pou m al file Marinèt. Se nòmal, se ti filè wè. De zaboka m nan men wè, yon pat fig mi. Ou se yon fanm monchè, ou gen grenn nan mouda w apa. Ou toujou ap chache, toujou ap chache. Bon kisa, ki ou fè al kot dam nan menm pou al di tout bagay sa? Hein? Men cheri, lè m pa pale avè w, ou pa tande sa m di. Lè m di. Èske vrèman tout kè w ou santi ke w renmen m tout bon vre? Èske ou santi si m pran yon angajman avè w ou p ap fè m wont? Non cheri, m p ap fè w wont. Èske ou prè tou, lè m nan kay avè w, tout sa ke m gen bezwen e ke w ap fè l pou mwen? Nan maladi, Nan lanmò, nan grangou. Esansyèl la se ou pou m vle koute. E lè m pwomèt ou, m pral chanje lavi w. Ou wè y ap rele w tèt mare, yo p ap rele w tèt mare ankò. M pral envesti sa m gen nan ou. E menm Fobo gen pou m fè l wont de ou. Oke? Cheri, cheri, tout sa yo pa fè m. Non, m renmen volonte w. M jis vle pou renmen m. Wi, m renmen volonte w, m renmen sakrifis ou. E si m te renmen w a 50 pousan, li ogmante. M pa kache di w kounye a la 80, 90 pousan. E ke m renmen w plis cheri. Dakò? Mwen renmen w tou. Ou pa gen ka ni ou menm ni ton arebò pou diskisyon sa. Ou pa gen ka pou m te ba l papye a? M pa di afè papye w la men m di diskisyon sa pa gen dwa fèt la. Arebò konnen m wi, ti sal ta mizè. Konnen l pa konnen m, li konnen m wi. Plan, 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 plan. Li konnen m. Jamè m pa ka konn kisa plan nan kounya m tande sou planin. Li konnen m. Koute, oh ou gentan tounen? Wi. Ou mèt mete yo la, mèsi. Arebò konnen m. E l konn kiyès ki ti bout la. Se frekan l frekan menm. Li frekan. Li konn ki moun ki ti bout la. Mesye. Ebyen m ale. Men ayayay mwen. Enben oke Legou, n a pale cheri m nan, m kontan. Mèsi anpil tande. Wi. Legou te ou mèt ale bay granmoun k ap pale. Ok. Ok, mèsi. Pòte nou byen. Ayayay, arebò a konnen m. Mezanmi. Ou pa gen ka non. E anplis ton arebò e pa gason l ye pou papye a nan men n nan. M pa konnen non mwen menm. Oh. Humm gen listwa mesye. Ah li resi ap vini. Tonton vini an wi. Men koute. Tonton. Kisa w t ap fè anba tant la? Koute m pa pile manman l pou l pa wè. Ah ou ba li li pa wè. Ah ti wòlò ti koken sa ou menm. Gade ou kijan w ba li li. Kounya m wè l ap pale a manman l. Kounya m bay blag, m bay blag, m liye ti kò m tonton, m liye ti kò m. Epi kounya m rele l sou kote l vin jwenn mwen. Li di m men sa tonton m voye pou ou. Li kontan, tonton mèsi anpil. Tonnè kraze m le m ap fout fè w kado yon bourik. Ebyen mwen menm gade, se sa ki fè m toujou ap di yon moun sa. Depi w wè, ou wè, yon ti wòlò ti koken sa ou kwè. Se nou. Ey, tann mwen. Manman an pa wè l lè w ba li l la. Ebyen tonton e sa k fè m pran tout tan sa m pran, m pran tout tan. M chita m ba w blag, m jwe avè w, m jwe avè w. Apre sa m rele l sou kote. E m di men sa tonton m ba w. Woo! Tonton kontan. E koute, fò di mwen grenn manje ba w jalou. Ebyen tonton, non m pa t nan anyen non tonton, m pa t nan anyen non. M pa t nan anyen. Ou koupe l diri a frèt. Blag, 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 tonton. E, se koko m ba l blag sa tonton. Pou bon mwen m pa konnen. Pa fout lèm sa, pa fout lèm sa pitit mwen. Gade, li pa di mèsi. Oh tonton m kontan di mèsi anpil. Ay fout. Mèsi. Ou wè sa ke mwen menm m ap di? Koulye a, si m pa t voye ti kòb sa ba li la, m pa t ap jwenn tout bèl pawòl sa yo. Li kontan. Enben se sa ti gason mwen. Enben, m pa konèt si ti bout kabrit la li menm li vle la, la, la met yon bagay nan dife pou l fè. Paske mwen. Mete tonton m al di l sa. Degaje w non pitit. Degaje w. Bon, pale m sa. Semèn nan la, semèn nan la, fò m wè si m ka voye yon bagay ba li ankò. Paske si tout fwa m voye l ba li konsa, li lajwa, li lajwa, li ozanj, enben, ou fè kare ap jwenn lajan nan men w. Men tou, li mèt se tchanbrete m ap tchanbrete la, m ap fout bòl antiray yo la, pou m fò m wè li wi, paske menm lè manman an pa zanmi mwen. Sa fout charye kòm bòl antiray yo la. Epi fò m wè li. Eeh. Are! Oh! Wa bingo! Ah! Konpè. Bon la wi. Nèg ap rale yon frechè la. Monchè, e pa nou pare depi nan jou a non. Mè wi, pa gen men. Kòman w konn bagay yo? Ou konnen depi m pase bò kote. Sa k gen menm? Madanm mwen la. Madanm mwen kouchann nan. Mwen menm tou nou konn sa m ap di w la. Alo. Ah, monchè! Koze gason ak gason. Monchè, ou pa wè, maten an, pandan m ap fè yon ti netwayaj devan pòt la, kounye a la w pa konnen. Ah, m tande timoun nan, alelouya, alelouya, le sang de Jésus. Ah, m di, enben, timoun nan fin fou nan men w. Jezi pran tout nanm timoun nan. Ah, bagay serye. Ah wi! Ou pa konnen fanm nan ouvè pòt la, soti soti di, oh, li fè yon revelasyon. Mwen se revelasyon pou nou gen lajan pou nou kite zòn nan. Ah, ah! Sezisman. Kisa l ye? Li di m konsa, revelasyon ke l fè, li wè se Ti Bout ki manman ti Anèl. Ki Ti Bout? Ti Bout! Ki Ti Bout w ap di? Ti Bout ou a, monchè! Ah, monchè! Kisa w di a? M pa ba w manti, ou konn kiyès ki Byenvil. Ou konn kiyès ki Byenvil la. M ba w timoun nan lè m pa trap li. Ah! Ah! Men! Wi. Tande, Byenvil. Timoun nan fè respè, mande a ba reve. Bon, kilè timoun nan konvèti la pou timoun nan gentan fè revelasyon pou ap mete tenten nan sèvèl li a? Li di li menm li kwè nan Bondye la. Oh! Li kwè nan Jezi. Jezi pa ba l manti. Li di Jezi pa ba l manti. Ti Bout manman ti a. Wi. Manman ti a non. Wi. Di timoun nan li pral pale bagay sa lòt moun tande. M pale l wi. M di timoun nan jan Ti Bout se yon fanm ki sovaj. Mezanmi gèlè bagay la se nò wi, paske m wè pye bwa sa yo la ap poze keksyon, gèlè se nò li ye. Ah! Tonton, ou fè ti chita? Enhen, m chita la wi. M ap fè yon ti Kote w prale? M pral kot ti Anòl la. Ah, ben ok. Enben gade. Ou prale fè atansyon. Wi. Sa m di w? Ou di pou m fè atansyon. Pale de sa. Epi kabawè la, w ap fin ale. Epi mwen menm m ap krache atè a. M ap krache atè a, atansyon pou krache a pa chèch. Si krache a jwenn mwayen li chèch, m ap jene w pou a chaplèt. Epi, tande byen sa ke mwen menm m ap di w. Ti bouk kabrit m voye w lòt bò a. Ou wè dènyèman ou vin ou pa vin a aryen. Se bwote bagay vin avèk bagay pote vini nan lakou a. Pou nou jwenn bagay pou nou pase nan bouch nou. Paske ti nou an gen afè nan men li. Sa m di w? Ou di li gen afè. Pale m sa. Enben, wèltègèt, kaba mwen menm, m ap tann ou la koulye a. Pa fè anpil tan non. Non, m pa rete non. Enben, dakò. Mezanmi! Tande nan. Legoute! E, vyen m pale w. Ah, kounye a la fò m fè w rive kote ti bout la lòt bò a. Kaba mwen. Tande non. E, ou konn sa w ap fè pou mwen? Wi. W ap akonpaye w, en? E kaba w ap mennen w lòt bò a kote ti bout la. Pou w avè ti bout, tonton? Pou w avè li. Epi gade, gade anlè travè a. Gade anlè travè a, w ap wè chimiz ki gen chimiz koulè lakansyèl la. Wi, tonton. Pran l pou mwen. W ap chanje w? M ap retire sa anwo, en. Epi, ou menm menm, w ap pran ti min an pou t ban mwen. Ou menm piga w chanje rad anwo w non. Non, tonton. M konnen w pa vle wè moun fè. M p ap fè sa, tonton. M p ap chanje. Pran sa. Vin ede mwen non. Gade anlè travè a, w ap wè lòt chimen an. Oke. Pale m sa, pitit mwen. Gade anlè travè a, pran chimen an pote ban mwen, fè rapid, dekwa ke pou ka mennen mwen kote ti bout la. Nonm sa yo rele ti Anòl la menm yon bwa li mwen m pran li. Kounya nou pa ka fè vin antre timoun la. Li fè m non. M pa avè w non mwen menm. Sèl bagay m konn djòl ou cho. Hendon, hendon. M konn djòl ou cho. Ou sonje bagay ou sa w te fè, menm bagay sa w te fè Silfiz. W ap mache pale, pa pale bagay la san ke yo poko menm konfime w anyen an. San ke yo pa t di w anyen an. Ou t annik gade sèlman sou fòm Silfiz. Epi w te mache fè moun pou li jiskaske ti non an t al rale zam sou li. Lafimen konn sot san dife, konpè. Ah, lafimen pa konn sot san dife? Ah, non. Ah, men ba, w ap di ti bout la, e bagay nòmal. Mwen m pa di se bagay nòmal. Ah, men sa w di la. Ah, men sa m te di. M di konsa, pi gwo al di sa ankò, pi gwo al mache di bay lòt moun sa. Ou fin di m sa, bon, se fini. Ah, men oke, frè m nan. Oke? Mwen, m a chache wè a ti bounda pou m fè l fè yon amnirasyon. Paske si l pa fè amnirasyon an, menm mwen menm, ha, menm mwen, ha. Mwen fanm sa rele ti bout, se pa fanm m bezwen antre anba l menm non. Ah, men se sa. Fanm sa mwen menm. Eh, tande non! Mwen m fin pike ti bout diri a, nou fin pike li, fòk n al limen lòt ti bout te anba a wi. Ki lè w prale la? Hein? Ki lè? Kòman ki lè a? Fò n al limen ti bout te a paske nou gentan fin pike diri a. Ah, men di m ki lè paske ou konnen m gen travay pou m. Ah, men m ap tann ou pita oubyen demen maten. Ah, men pa gen pwoblèm, n al fè yon ti pase. Paske tè a ou konnen l anpil. N al fè yon pase. Ah, men ok. Ah, men ok. Wi. Tande Duranvil mesye. Ala moun ka fè bèl rèv. Wouy! Wouy, ala bagay. Wouy! Bèl istwa mezanmi kounye a la, m wè depi lè bagay la fin pase a m pa wè nègè a menm, enhen se li menm. M pa wè nègè a menm, gen dwa se fache l fache a ki fè kwa ke li jwenn mwayen l pa vini la. Tann mwen pitit mwen. Ah ok. Enhen. Ok pitit mwen. Ah. Se tonton m koke chemiz la tout tit la la Denis. Oh mwen wi pip mwen ap ret atè. Senmenn nan la fò m ta pran ti tabak wi. Pase m gon vètij. M gon vètij avè mwen. Vètij la pote mwen ale. Ebyen tonton e kay fimen an ki ba ou l tou tonton? Non, m pa fimen anpil. Si m te fimen anpil, ban m ti laponyèt. Pa redi mwen twò fò pitit. Kijan w wè mwen? Ou fre tonton. Hein? Ou byen fre. E mwen yo di w wi. Mwen menm, lè wè nan tan paran an mwen menm. M te ka chanje m tou tonton, ou di m pa chanje. Non, se pa tout moun ou ye. Se timoun ou ye. Si m ap soti avè w, ou pa gen dwa ap chanje ou de tanzantan. Wi tonton. Ou wè dlo pa sal? Enhen, paske ou pa gen moun k ap lave pou ou. Wi tonton. Kabrit la fè pitit? Wi, li fè 3 ti pitit. Enhen, e ou pa jamè di mwen sa. M pa t di w sa non. Bon, gen yon pakèt bagay n ap pale. Pridan tonton, pa al fò, pa al twò fò non. Ki bò m ap pase la? Pase konsa, pase konsa. M genlè fin dètè. Ah. Laj la menm la. Ouh. Men sa wi pitit mwen. Ou kwè se bourik la wi ki kaka tout kaka sa yo nan chimen an. Li menm wi tonton, pase sou kote pou pa tonbe. Oh. M toujou di sa, lè w nan lari a bourik la pa kite bourik la twalèt tout kote. Pase si yo pran twalèt bourik la y ap fè l gen vant mennen wi. Tonton pa fè blag tonton. Pa kriye da, ou se bagay ba jwèt nan. Bay serye tonton. Se pa bagay jwèt nan. genlè gen moun avè w la? Wi, m avèk moun nan. Sa k pase? M bezwen w wi. M vrèman okipe. M avèk Landy la, m pa ka. M gon bagay pou m di w. Se pa pou anpil tan, oke? M jis bezwen w pou al fè yon ti pale ansanm avèk mwen la. M pa ka depase kite l anndan an. Landy la, ou pa ka pale la ansanm avèk mwen, oke? Ann ale lòt bò a. M ap sèlman di w bagay lan pou w retounen. Oke, ann pran randevou yon lòt lè. Non, m pa gen randevou m ap pran epi ou menm m ap tann. Fè rapid. Fanm sa se leta wi. Lonè, lonè. Oh! Mezanmi Fobo. Mwen la wi. Ah, mwen m pa wè ou. Eh, gad on koze, gad on koze. M vin gade kijan ou ye. Mezanmi, sa fè m plezi wi. Eh, wi. Enben se konsa bagay la ye. Kaba ou menm ou te toujou konn fè m ti lavizit. Wi, wi, wi. Se vle di si wè mwen m pa janm wè ou, m oblije, m oblije vin wè kijan ou ye. Mezanmi, gade Fobo. Hey, Fobo pran wout la. Oh, pou jan w t ap fè m kouri nan wout la, koulye a w ap di m koze. Men, e konsa, e konsa. Kou m rive a la, w ap di m koze a. Mezanmi, Fobo pase wè m. Mezanmi. Anlè Gouto pa kenbe men l ankò. Ah, tonton m panse fin bon wi. Dwòkèt sa, dwòkèt la fè m mache wi. Se pa dwòkèt sa la ou wè pye m, pye a vin pi lejè. Sa bagay tonton m wi. Kòman nou ye? Nou la wi. M chita bò isi pito. Ah. Mesye, dat m pa pase bò isi. Wouy! Fobo, ou fon vin wè mwen. Ah! M gade mwen depi. Nou pa wè ou fin fache avè mwen, an. Ah. Pase non, tonton. Pase nan figi mwen. Depi m wè ou fin fache avè mwen, an. Sa pa m wè m pa wè ou. Ah. Ok. Mèsi. Legoute. Legoute. Tonton. M pral pale avèk grandèt. Fò ta fon ti deplase. Ka pa gen bagay ka pral di ou gen dwa pa ka tande. Nou pa gen pwoblèm non. Legoute, ou kwè ou pa ta pran sa met pa dèyè Fobo pou mwen? L ap ka chita. Li mèt rete devan m nan la kòmsa wi. Paske depi lè m fin wè ou fache a, nou pa janm wè ankò, enben, mwen menm m di fò m kapab pran chimen an epi pou m vin wè ou. Se sa. Epi tou, lè m fin vin la, lè m ap reflechi, m wè m pa t dwe fè tout bagay sa yo non, Fobo. Enben, se konsa lavi a ye. Lè yo te resevwa timoun nan pou mwen, m te pran l a de bwa. Wi, wi. M wè se te yon move jès. Tande non, kot Sansal Daniz? Oh oh! Se pa dat m ap chèche Sansal Daniz la, m pa janm wè l non, Fobo. Ki bagay? Mwen, m gen enpresyon se lakay ou jwenn tout libète sa yo wi. Lakay mwen, pitit. Depi w wè Sansal Daniz ap soti la, m toujou di li, fòk li di m ki kote l prale e kisa l pral fè. Oh oh, enben li pa menm di m anyen menm, se gade m gade chache Sansal Daniz, m pa janm wè Sansal Daniz. Tonton, w ta mache a tout pit nan pòch ou. Lage, Legoute, lage. Legoute, granmoun nan ap pale, se pa tout bagay ou ka tande, fon ti wèltègèt. Men si w wè sa, Legoute, se twazèm granmoun nan, Fobo. Ale non, ale, ou wè moun nan ap pale, ou fout rete la, bezwen koute sa ke moun ap di. Fòm pantalon. Nèt ale, nèt ale, pa kite w bon zanmi pran fanm ou. Pandan pou li k ap chache lanmou. Amitye w avè l gentan transfòme. Se pi bon zanmi w ki pran fanm ou. Mefye zanmi, mefye zanmi. Yon bon zanmi ou ka tounen yon vrè ènmi. Mefye zanmi, mefye zanmi. Yon bon zanmi. Yon bagay enpòtan m bezwen pale ansanm avèk ou. Sa gen la? Yo men, ou mennen m nan nich foumi men. M pran tou wi. Ou pa bezwen fache. Ann al, ann al lòt bò. Ann ale, ou pa bezwen pase. Ann ale. Si w pa renmen di m pou sa w ye nan raje a men ou bezwen trennen pou m ale menm. Valpa. Mezanmi, fòk m di w sa ti bout. Piga w lage pitit la nan men vakabon bò isit. Jenn gason bò isit yo, zizye yo kanpe konsa ap tann pitit mwen. Epi sèl bagay, ti nonm bò isit sa yo, yo vann yo pa ba w pati. Piga w lage pitit la ap drive pou vakabon bò isit yo panse ke se yon afè yo ye pou y al fout e detè nan wo pitit ou. E ou k ta lage timoun nan? Bon lè timoun nan pral chache afè l fobo, kijan w ap fè konnen pitit? Bon gade depi maten m ap chache ti Daniza m pa janm wè l. Mesye. Bagay yo anpil wi fobo. Enben mwen menm se sa ke mwen tout libètin nan, tout libètin nan gen dwa se bò lakay ou pase mwen menm li pa ka fè radiyès sa a. Dani sa son twòp pou tè. Ooh fobo. Ooh men palan de sa m gon pwoblèm. Ou gen pwoblèm? M gon bagay k ap toumante m. M gon chay sou do m m anvi depoze l Fobo lè m di w sa. Vwala! Se sa ke mwen menm m ap di. M wè depi m parèt la la, jan m wè ti vizaj ou sonm sonm, m wè ti kò ou bagay on jan, m gentan santi ke ou gen pwoblèm. Tande, piga w di mwen se leve non sa w al kite leve men anwo non. Non! Se pa vre. Ou menm tou m konnen se ti bouch ou mache tou, piga se vye pawòl ou di la li fout ou kèk slimping non. Non, sa se pwoblèm pa m, pwoblèm pèsonèl. Kot nonm yo bay pou ayibo a? Li pa la non. Li sòti, ou konnen nèg sa pap chita nan kay. Mwen menm fò m fè vit ale wi paske m pa vle pou l vin jwenn mwen nan lakou la, dekwa pou l fè lodyès, mwen menm se kaka bèf m ye anlè m di anba m ri. Bon, m pap di pawòl sa. Ooh, lè m di w sa Fobo, pwoblèm yo anpil wi. Enben pale avè mwen, pale avè mwen, di m tout sa w santi. Dekwa ke mwen menm se la m ye avè nou, se mwen menm ki grandèt nou, lè nou Men èske lè m fin pale avè w Fobo pap gen lòt moun ki konnen? Èske sa m ap di w lan l ap rete nan ou menm? Tande ti bout, m ap di w sa. Se sa k fè m toujou ap di yon moun sa. Lè yon moun rakonte w yon bagay, se fouye tou mete li. Ba wap fè m nan raj, mwen abitye fè nou menm. E kòm raje w ye menm. Se pa sa. Moun pa fò koupe raje, koupe raje, koupe raje san rete menm. Men chak kote n ale l pa bon. Sa k pase? On pakèt fomi, w ap pede pale mal ansanm avè m. Ok, ok. Di m sa w gen pou di m la, se Landy ap tann mwen lòtbò a. Pa nonmen non Landy ansanm avèk mwen lè m ap pale avè w. Ok? Ban m di w. M gon bagay pou m di w. Men avan m di w li, ou ta sipoze anbrase m avan. E m vle sa. Ou pa gen anyen pou di m. Ou pa konn moun ka gon bagay pou l di moun nan, se anbrase pou moun nan anbrase l. Ki foli k ap pran w la a menm? Ya. Nou alèz kounya? Foli a pase? M ka ale? Men m poko pale avè w. Ok, m ap tande w. Ti Anòl! Cheri! Cheri! Ou, Sa vle di lestomak ou bon. Ah, mwen menm se grandèt ki non mwen. Apa de nonm yo bay pou arebò, ki gen arebò nan nonl nan. Se avèl sèlman m konn chita pale. Kilès ankò ou wè m pran tchoul, ou wè m ap kole dèyè avèk moun. Mwen, se koko kabrit mwen ye wi. Pale avèk timoun yo yon jou pou sa ta echape w pou ta Pa gen sa. Timoun rete timoun, grandèt rete grandèt. Yon pawòl grandèt di w pa gen dwa pran l pou w al rakonte l bay timoun. Timoun nan li pa gen menm lespri avèk grandèt la. Timoun rete timoun, grandèt se grandèt. Chay la lou wi fobo. Enben, ti bout m ap di w sa. Tout sa w gen sou lestoma w, tout sa ki fè w mal, tout sa k ap maltrete w, se lage chay la atè, si l sou zepòl ou, lage l atè pou l pa klobo. Pale avè w. Non, Fobo, m p ap ka di w li. Dayè m pa vle di w pawòl la la kounya pou m al tande l nan bouch moun, pou al mete m nan zen. Wouyy, m pè pale anpil, Fobo, m pè pale anpil. Kisa w di w, en? M pa vle tande l nan bouch moun epi m pa vle nan zen tou, m pa vle nan zen. Oh! Enben, sa ke ti bout ou pran m pou fèzè? E pa sa m di non, m pa vle nan zen, m pa vle nan pale anpil la, pwoblèm. Mèsi. Fobo. E bon leve. Wi, mèsi, m ale. Tann, tann men goute non. Paske si w gon bagay pou di w, ou pa vle di m li koulye a, se pou fèzè kont ou pran, wi. Anben, ou Fobo pa tann men goute, w ap ka ale pou kò w? Non, m prale. Gras a Dye m prale paske antoulèka, lè w bezwen di m koze a, w al jwenn mwen, w a di m. Mezanmi, jan m santi kò m la, Fobo, m pa santi m ka al kondi w la, non. Non, pa gen pwoblèm, m ap Mezanmi, konsa pou vin lakay mwen pou ale pou kont ou pa menm tann Legoute menm. Lè m t ap vini an, se mache Legoute te mache dèyè m nan sèlman. Se mwen k t ap mache pou kont mwen. Mezanmi, ou konnen m wont. Ou konnen w fè m wont, Fobo. Non, pa fatige w. Nan ti pitit la te la, l ta pral konn. Pa fatige w. Se fèzè m ye, pa fatige w. Mezanmi, e pa sa m di non, Fobo, e pa sa m di non, mezanmi. Ou p ap janm ka konprann mwen. Ebyen, oke, Fobo. Ou p ap janm ka konprann mwen non. Tande non. Wi. Ou ap voye l kote m nan ankò? Non, m santi l pi alèz la. M p ap voye l. Enben, oke. Enben, oke, Fobo. Mesye, konnen Fobo pa konnen wi. Konnen l pa konnen. Si l te konnen desepsyon sa l fè m la, l pa t ap fè m. M pran kouraj. Ala pwoblèm pou ti. Lòt jenn fanm nan menm pati, li pa janm vini. Wi. Ah Fobo, jan w panse m nan m pa konsa non. Kisa m pral nan rakonte l ou te vin la fè? Mezanmi woo! Bon Fobo kite sa. M Fobo panse m di l se fèzè l ye wi mezanmi. Ah m pa kontan nan koze nou. Li panse m di l se fèzè wi e pa vre non mezanmi nan zen m pa vle ye wi bò isi a. Ti Anòl, franchman, m pa ka kontwole m ankò. M pa ka konprann kisa k ap pase nan mwen menm. M wè li kòmanse twòp pou mwen. M pa t janm swete pran yon moun ki gen moun deja. M pa t janm vle sa. Men mwen m pa ka sipòte. M ap mande, èske se yon bon chwa oubyen se yon pouse, men m pa t janm vle sa. M konnen ke w p ap kwè m, Ti Anòl, men m vle fè w konnen sa ki anndan m nan li plis pase m. M prè pou ou e m santi m vrèman renmen w, m damou w. Ti Anòl, eseye konprann mwen, silvouplè. Kisa k pase toudenkou ou rete w damou? Avan ou te di m non, se enposib. Men toudenkou ou rete, tout bagay chanje. Sa k ap pase la? Men w konnen m gen yon moun deja. Men poukisa w pèsiste, w pèsiste, w pèsiste menm? M pa t vle sa non. Men m jis pa ka sipòte ankò. Ti Anòl, m santi ou menm nan mwen menm vle fè m fòl. E chak fwa m wè w ni tande vwa w, li fè po m fè bousòl. E m pa pè a ou menm nan vi m pou m pran gòl. Ti Anòl. Hey! Non, ou presite pou wè m, pa vre? Ban m di w byen, m ap di w sa sensèman. Mwen anvi w, tou jan m di w sa deja, m anvi w plis ke w anvi m. Men so, mwen konnen ke relasyon mwen avè w la se yon bagay ki nètman enposib. M pa konn poukisa. Paske avan tout sa m te fè, ou te di l p ap posib pou nou ansanm. E jounen jodi a m asepte ke nou p ap ansanm. Petèt lanmou mwen m gen pou Landy a te a 80 pousan. Men kounye a li ogmante. Mwen m pa wè pou ki rezon pou se sa w vle la kounye a la. Men se kounye a m resanti sa. Se pa anyen w santi. Se jis yon foli. Foli a poukisa? Se paske w santi w nan yon batay ou pa vle pèdi batay la. Se pa sa. Pase nan tèt ou. Pa gon moun tou ki t ap goumen ki t ap vle pou se li menm ki pèdan. Men w pa t nan batay. Mwen avè w nou pa t janm ansanm. Ti Anòl, m renmen w vre. Wi. M konnen w renmen m. E poukisa nou pa ka ansanm? Paske l enposib pou yon moun deja nan vi m. Ou t ap mande l, ou t ap mande l, e poukisa m ba w l ou pa vle l kounye a? Kòman w t ap santi w si m avè w epi gen yon lòt fi m bay moso nan kè m? Kòman w t ap santi w kounye a? M ap travay pou tout pou mwen. M pa vle pwofite w e m pa vle kouche w san pyès garanti. Oke, ou vle m kouche w, ou vle w avè m, men a ki garanti? Poukisa w se yon jèn fi, kòmsi sa k nan may ou se kouche yon jèn gason san anyen an retou? Pa gen pyès pwomès ki fèt, pa gen anyen. Non, sa pa posib sa. E jodi an, ou ka wè se mal m ap fè w, men demen ou gen pou ban m rezon. Paske yon vrè lanmou, fòk li, fò m santi l, fò w santi l, fòk li resipwòk. Men si w wè l pa resipwòk, pa anyen li pa prale, li pa fè nil pa. Men, èske w santi lanmou w menm ansanm avèk Landy an se yon vrè lanmou ke l ye? Ban m di w byen, mwen menm m pa konnen. Menm Landy tou pa konnen. Men sofke m di wi, li di wi, n ap goumen pou n reyisi nan sa n di a. M pa konprann ou ditou non, antanke gason. Yo souvan ap di mwen, ou pa janm rete ansanm avèk fi. Men kounye a, kisa w wè nan Landy la? Kisa w wè? On tifi, li pa konn pale, tèt li toujou mare, on timoun andeyò, e w soti aletranje. E pandansetan mwen menm, sa m manke k fè w pa te ka avè m nan? M wè w damou Landy. Se yon mak machin? Sanble kèk maji l fè nan dèyè w? M pa konprann ou non. An verite w fè m wont menn. M pa konn poukisa Landy, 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 tout sa m di. Bon m di w ti koze. Yon vrè lanmou pa chita nan konn pale. Li pa chita nan yon bèl moun. E yon vrè lanmou tou, m kwè se tolerans youn anvè lòt. M kwè senserite, fidelite, onètete, sansibilite, m kwè se sa yo ki enpòtan. E Landy posede tout sa yo. Ou ka yon bèl fanm, se vre, men kalite Landy posede anndan l, ou gen dwa pa genyen l. Pa janm wè yon moun pou minimize l. Ou pa chèche l. Antoulèka, ou vrèman fè m wont. Pou yon fanm tankou m ta kanpe devan w pou l di li bezwen w, pou w refize l. fè m santi m raz. Dèfwa w fè konfyans ak yon bon zanmi, se li k trayi w. Malgre w gen rezon, apre sa se li k make w ènmi. Nan lavi pa gen moun ki pafè, se ou ki konn ki stil de zanmi w ap fè. Pa mande mal pou li, pinga w rann mal pou mal. Pa fè menm jan avè l pou w al kritike l ak yon lòt. Sa w te konn fè pou li, pou di kijan l te konn dòmi. Menm si se ou menm ki te konn sove lavi l. Menm si se ou menm ki te konn ede l anpil. Sa w bay a men dwat, men goch pa bezwen konnen l. Zanmi mwen, ou mèt lage sa nan men Bondye. Yon bon zanmi, ou mèt kwè m, li se yon kado lavi. Yon move zanmi, ou mèt kwè m, li se yon.